Papa. Kòman w ye pitit gason? Anfòm? M pa renmen sa w fè a menm, papa. Men kisa m fè? Ah, depi ou soti ou fè plizyè jou deyò, ou pa di m kote w ale, bagay, kounye a w fè m ap mache, m pral kote m pa t menm sipoze ale. E pa de fil fè m vole la non anvan. Konprann? E menm zye sa tou m ta vle kòmsi pou eksperimante, m ta vle ofri w zye sa, moun sa k sèvi ansanm avèk mwen an, etanke yon disip li ke m ye, etanke yon sèvitè l ke m ye, e menm moun sa vle ou menm tou pou k ap ede yon lòt jèn tou. Konprann? Paske demen ou pa janm konn sa k ka rive w, ou gendwa sou wout ou konsa, ou wè yon jèn ki toumante akoz de ou menm ki pase de sa deja, w ap deja konn kisa jèn sa santi. Tonton jan w pale a, si w soti pou etenn souf papa m pou yon ti bagay minim konsa, m pap ka kanpe gade w konsa, kounya ras la ap tounen ras kriminèl. Men ou gentan konnen pa tonton, bagay sa yo, jan de bagay sa yo, m pap janm pran plezi ladan yo. M pa renmen yo, m pap tap janm asepte. Paske nou gentan fanmi, nou pa ka wè si youn ap avanse pou lòt lan ap pèsekite l, ap enpeche l avanse pou tonton. Ou konnen sa yo, m pa pran plezi nan yo, m pa tap asepte. Papa w pwisan anpil. E ou menm, sa w panse fè nan sa? Kijan w panse arete papa m nan sa l ap fè a? Paske m gentan konnen, e bagay peristil ou bagay se bagay ou, m konnen w ki toujou gen plan anba men w. Ou konnen m depi lontan. A wi, se sa menm. Mwen menm, m pa kache di w, m pa t ap janm dakò pou manman Dadline ap antre l, pou se ou menm ki pou l ta deside fè ale. Papa w di m li gentan al nan bòkò. Bon mwen m gentan gen balèn mwen, m poko limen yo non men m pral limen yo. M pa kache di w m pral limen yo. Nan lè w limen yo. M ap fèmen je l. Pou kisa? Bon, m pa ka di sa m pral fè l. Men nenpòt sa k vini an l ap fèt. M ka deside di m pral fè l pa wè tankou Fòs a Dadline sèlman, men m pa konn kijan lòt malfektè a pral travay. Swa m etenn souf li, bon. Si m etenn souf li, sa fini. Kijan etenn souf li an tonton? Bon nou nan yon fanmi antan olye pou ta di konsa ou pral met yon atant nan sa pou pale avè l pou chache konprann etenn souf. Ebyen lè w etenn souf li an tonton, kote w lage mwen menm? Bon, imajine w. Si l te vle pou m te mete w atant, èske l t ap gentan al kay yon bòkò? Èske l pa t sipoze vin pale ansanm avè m? Tonton, jan w pale a, si w soti pou etenn souf papa m pou yon ti bagay minim konsa, m p ap ka kanpe gade w konsa, kounye a ras la ap tounen ras kriminèl. Paske mwen, m pral oblije kriminèl tou, paske m p ap asepte sa. Ras la ap ras kriminèl. Eskize m si m di w sa nan figi w konsa, tonton. Ou vin fè m menas. M pa fè w menas, tonton. Men sa pa gen bagay pou l te rive pi lwen ke sa, tonton. Men ti gason, ban m di w. Èske se pa paske kouzen w lan ap pale w paske fanm nan gen pye lejè ki fè ou ap di vye kouzen w bagay sesi sela bagay? Èske se pa pou sa? Men lè w di m sa, pa di m sa, pa di m sa. Fanm an se fanm mwen, mwen renmen men m gentan prepare pou m marye ansanm avèk fi a wi. Men kounye a m pa janm wè l, m pa janm wè l. Nou wè ki Fanm pye lejè, yo pa fè l mal. Se yon konsèy m ap ba w. On ti mango depi maten m manje, on ti mango depi maten m manje. Tèlman m ap mache de chèche l m pa janm ka wè l. Sa k pou di w manzè pa nan yon bagay m konn tande nèg y ap di lòt bò a la, yon kafe ba. Ou pa tcheke nan kafe a menn? Kafe kote fanm ak gason toujou la ap bay menn. E la pou al gade si w pa wè. Non, m gade lòt bò a deja m pa jwenn. Se sèl la m panse w ka jwenn, se sèl la m panse w ka jwenn manzè. Sèl nan kafe a. Lòt fwa m tande w pa ti moun ta pral vwayaje. Non pa ti bèt, m pa konn si ale lòt bò a tou. Poko, banm mande w bagay. Sa w di m la, afè pa timoun w pale m wi. Wi. Enben w pa fè nouvèl. Ki nouvèl sa a? Bon, lotrejou m tande y ap di konsa, gon batiman ki fè nofraj la a sou wout la wi. Nan gyèt! Men se madanm mwen ale vre men. M ale brother. A bon, m pa ka met lage pou koule, koule, di m koule, koule, wi, madanm mwen ale. A koule, koule, ou pa gen fanm non men. Fanm nan mouri men. Kèt, mesye, kounye a la, kisa m pral fè la? Kèt, mwen pa gon lòt bagay ankò non. Jiska prezan, papa w gen chans toujou. Kisa ou pral fè? Si w renmen papa w tout bon, kounye a ou pral gen pou pale ansanm a papa w, di papa, wout w ap fè a l pa bon pou ou. Mwen m pa gen anyen m pral di l ankò. Ou pral pale a papa w, ou pral fè l konnen wout lan pa bon. Paske èske yon moun ka gen pitit li pou l fèmen je sou pitit li pou l al wè lòt moun? Èske l ap janm fè sans? Fè tèt ou travay. Bon, ou gen 2 jou la. Konvenk papa w, ann aprè w ap fè m konnen. Ou gen 2 jou devan w. Anben, antoulèka. M pa konn sa k ap vin dèyè. Paske papa w gentan kay bòkò, m pa konn sa k ap vin dèyè. Men mwen chaje de tout. Nou tout se fanmi m. Men m pa ta vle wè mal pou okenn moun. Ou tande? Ou se gwo timoun ou travèse lari pou kò w. Antoulèka tonton m kontan ti pale a. Sa w di an pa pote m byen men w konnen fanmi nou ye. M pa ta vle pou bagay lan vire an ras kriminèl bagay pou tout moun. Wè sa m di w la? Ebyen mwen ale. M wè w twò jèn pou mouri paske w ap fè m menas. Ou jèn anpil. Ebyen oke tonton. Pwofite. Pa bliye. Kounye a menm misye vin fè m menas. Wap vin fè m menas. Bon, kounye a m te oblije mete l alèz. Bon, li bon kanmenm, m pral ansanm avè l kounye a. Li pral gen pou l konvenk papa l. Depi l konvenk papa l, pa gen anyen k ap pase. Men m Darissa m ap di k ap vwayaje, an Darissa p ap vwayaje. Se Christina k pou vwayaje. An Darissa. Kote ti gara sa pral pase vwayaje sa? Toutotan m la, bagay sa pa ka pase konsa. Mwen deside. Ha ha. Sa k pase menm pitit? Mwen m pa konprann ti figi w frijèt frijèt sa k genyen? M te byen bezwen esplike w yon bagay men. Ebyen pale fò non Dalisa. On bò kote w la la w ap pale m pa ka tande. Ou sonje dènyèman nou t ap soti pi ba la? M sonje wi, sa k pase? Aprè mwen ansanm avè w la. Ou pa t sonje m te di m tande yon vokal ki te rele m plizyè fwa ou pa t tande? Non, m pa t tande. M te di w sa, m te di w, m te di w pa t gen moun ki te rele w. Jiskaprezan matant, pou mwen menm se blag ou t ap fè avè m. Men sa k pase? Ou wè moun nan ki t ap rele w la? Non, m pa wè moun nan non. Se aprè m te fin rete poukò m, mwen te retande vwa menm jan ankò. E vwa rele m plizyè fwa. Ah bon? Kisa l di w? Bon, li te sèl site non. E aprè mwen vin santi yon bagay nan gòj mwen, mwen pa ka pale. E mwen vin santi lang mwen lou, se kòmsi se yon moun ki peze m. Mwen vin pa t ka pale. Se aprè m vin santi m prèske endispoze epi se pandan m al tonbe. W al tonbe? Wi. Ou frape? Ban m wè. Matant, mwen pale avè w serye. Non, di m ou tonbe cheri. Kite m esplike w matant. Tande, pandan m al tonbe, mwen pa menm wè si ki kote m ta al tonbe non, se pandan m al tonbe epi yon moun vin kenbe m. Se pandan l ap kòmanse pale ansanm avè m. Se tankou se Bondye ki te voye moun nan vin sove m. Ebyen depi w wè sa se vye malfektè sa w k lage nan bouda w wi. Ebyen sa menm. Kisa k pase ankò? Rakonte m, di m sa k pase. Ebyen se pandan m prèske tonbe epi moun nan kòmanse pale avè m e jan l pale avè m nan mwen vin wè se yon pastè l ye. Epi de jan l pale ansanm avè m matant m pa kache di w. M pral legliz wi. Sa w di m la? Wi matant m pral legliz. Retire bagay sa nan bouch ou. Ey fout! Nan ki kay? Ou pral legliz ki bò? M pa vin mouri nan peche la non matant, m pa vin mouri nan peche. Oh nan peche? Si w pa di m m p ap konnen. Ou pa vin mouri nan peche? Matant, fò m al legliz. Ban m di w yon bagay. Èske w konn kijan w fè grandi konsa la? Ou konnen? Èske se legliz lan? Apre Bondye m ka di se ou menm. Ki Bondye w ap pale m la a? M te mete w nan Bondye? Gade jèn fanm, ou wè si w konn sa k pase, si w vle rete nan vye bout kay mwen an, retire pawòl sa nan bouch ou. Èske w tande sa m di w la? Matant, m ta renmen pou w ta rekonèt mesye a ki se pastè a. Ki mesye m pral rekonèt lan? De ki mesye w ap pale m la a? m ta fè la? Voye m al travay. Se la sa ye. Oh. Hey. Bagay la pa mache non menm. Sa k pa mache a? Bagay m te vin fè a menm, li pa mache non menm. Genlè m pral kot lòt malfektè sal la wi menm. Ki rezilta w genyen pitit mwen? M pa janm wè ti, m pa janm wè ti bwa kare a di a vre menm. Men m pa t mande w travay la konsa, m te di w pou l mouri, men m pa wè l mouri non. Travay ou an mache lontan. Sa fè 3 jou depi l mouri. E m pa wè l. Yo pa di m kòman l fè mouri. Li t ap chape pou l vwayaje, l moute bato. Mwen gentan wè sa, m fè bato a fè nofraj avè l. On manje l? Li chavire, misyon akonpli. M pa ladann non, ou manje l wi. Ou te vini pou m te touye l. Kisa w te vle ankò? Non, m pa t vle l mouri konsa, ou ki tiye l wi. Pou non m pa mal site nan blòk la. Ou potko peye m, m pa gen anyen pou m di w ankò. Degaje w pot kòb la ban mwen. M ba w 3 jou, depi w pa pot kòb sa, ou pral wè l. Ou pral menm kote avè l. Bon l mouri m pral wè l. Kòman m pral wè l la? Simityè. Ou pral jwenn bawon. Ou fè m travay, m ap tann ou pou w vin ak kòb la ou pa vini, kounye a w ap vin di m misyon pa akonpli. E pa dat Bon m pa egzekite yon misyon. Bon m pa janm wè l, kòman m pral fè konnen l mouri vre? Bon m ba w 3 jou. Pa gen anyen m ap di w plis. M ba w 3 jou, degaje w. Frape tèt ou kote ou ka frape l pou pot kòb mwen ban mwen. Mwen menm gason m pa konn fè blag. Depi m di m ap travay, se travay m travay. Dja, m ap gade m wè jan m ka pot kòb la pou ou men m pa kache di w piga non m site mal ou ki tiye l wi. On misyon w te ban m fè, m fin fè l. M pa konn anyen de sa w ap di an. M pa rete non, ou ki tiye l wi. 3 jou. M ap pot kòb ou pou ou men ou menm ki tiye l pou non m pa mal site nan blòk. Aprè 3 jou, depi w pa pote l, w a jwenn bawon. Nèg la fin fè m travay, kounye a pou l pot kòb lan vini. Misye genlè pa konn ak kès an afè. Aprè, m bay misye 3 jou, aprè 3 jou, bon, l a jwenn bawon. Mwen m pa nan jwèt mwen menm. Ebyen sa k ba w manje? Men si se pat li matant, m pa kache di w m pa tap la matant. Sa se pawòl ou. Dayè m pat wè, m pat konnen. Ki mesye sa? Ok, wi mesye a ede w. Epi fini, sa k gen ankò? E pa konsa pou di. E pa konsa kisa? Non, sitou. Sa demwazèl sa ban m regle la? A matant, ou pa bezwen fache matant. Men m esplike w sa vle di. E pa sa non, ou twò alèz. M ap fout ou deyò nan bout kay mwen an, w a al jwenn mesye w lan. Se alèz ou twò alèz. E pa sa w bezwen? Sa k fè m pa t ap gen kè a? W ap vin pale m de fucking Bondye, sa k se Bondye a? Sa w ap. Oh! Enben ok matant. Wè, dènye fwa pou m tande pawòl sa nan bouch ou. Ou tande sa m di w la? Dayè wè, m gon bagay m ap fè pou ou la. Pou vye malfektè sa yo, pou yo ka kite w an repo. M gon dènye bagay kouzen an ap fè pou ou la, tanpri silvouplè retire non Bondye a. Ou wè si w vin gate afè m, m ap lave men m nan dosye w la. Ou pase w pase, kòm se nan bouda w yo ye, ou pase w pase. Mwen m fin avè w. Mwen m pral rele pastè a, m pral chache kote l ye. W ap ma fè w konnen. W ap tou pran ti pakèt ou, ou tou al jwenn pastè w la. Ou tande sa m di w lan sè m? Mwen m pa melanje avèk pastè. Èske w tande? M pa melanje ak pastè. M pa t panse w t ap reyaji konsa non matant. Kijan w pa t panse m t ap reyaji a? An, sa vle di. Yon moun sove lavi m apre Bondye m tou se li menm. An, ou kwè tonbe moun nan kenbe w, sove l sove w? Li priye pou mwen matant, li priye pou mwen. M te ka priye pou ou tou wi. Si l pa t la m ka di w. Ou konn ki valè priyè m fè pou ou menm? M pa di sa non matant. Epi tou. E kwè se dyab. Se bon bitasyon nou k sove w. Se pastè w ap pale la. Anben, sa vle di bitasyon ki voye moun nan vin fè lapriyè. Egzakteman. Ou pap konnen, ou twò piti. Ti bagay sa, ou wè, sa twòp pou laj ou, li twòp pou ou, ou pap konprann. Sèlman sè m di w, retire bagay sa nan tèt ou pou mwen tanpri silvouplè. Si w bezwen fè plis ke jou ke ou gen pou fè ansanm avèk mwen an, retire l nan tèt ou. Dayè se mwen ki grandi w, sa m ba ou se li pou w pran. Ou tande sa m di w la? Epi m fini avèk sa. M fini. Gadon zen mesye, nan kisa ti fanm sa vin foure kòl la, sam pral di kouzen kounya? Ki bagay pastè lap vin dim la? Afèm li bezwen gate wi. Map fout li deyò nan kay la. Wè sa kouzenm te di an se vre, map fout li deyò nan kay la. La jwenn pastèl la. Sans inquiétude sous son manteau de grâce. Au ciel, je m'en vais là-haut prendre ma place. Inondée de l'amour de mon Sauveur. Alelouya. Sa se yon apèl a la repantans ke Bondye te deja pwomèt pèp Izrayèl. Si nou chankre bò goch ou bò dwat, n ap tande yon vwa nan do nou k ap di nou sa se vrè chemen an. E nan Jan 14, vèsè. Oh, kòman w ye, kòman w ye, kòman w ye? Nou anfòm wi, gras a Dye. Bon, kòm nou t ap vin la wi. Fè ti chita, fè ti chita. Oh, ki mirak, ki mirak ou E pa de wout m fè la non pou m jwenn ou la. Men m te di w kote ofis legliz la ye. Wi, ou konnen m poko konn zòn nan byen. Ah, ou va eskize m tou m pa t konn si w t ap vini, ou konprann? Pa pwoblèm. Kòman w ye? Kòman w santi w? M ka di m pa twò mal non. Gras a Dye. M byen kontan. M t ap priye pou ou. Nou anfòm gras a Dye. Ou konnen nou menm sèvitè Bondye nou p ap tonbe konsa, ou konprann? M t ap priye pou ou e m santi ke m t ap jwenn ou ankò. Se yon bagay m te byen bezwen esplike w la wi. Ya, ya. Ou konnen m te esplike afè fanmi mwen, matant mwen, e jan de vi m ap viv. Wi, wi, m te di konsa m te vle wè matant ou a. Aprè sa ou te fè pou mwen an, e mwen te rele matant mwen, mwen t ap pale sou dosye ansanm avè l. Mwen annik pale matant mwen de Jezi, li fè yon sèl rèl sou mwen. Ya, m konprann, m konprann sa. Wi. M konprann sa. Mwen pa konn nan ki fason pou m konvenk li pou l asèpte pou m al legliz la, e mwen menm mwen menm mwen vle ale legliz la. M ap di w sa, nan Jan 6, vèsè 44, Jezi di pèsonn pa ka rive jwenn li si se pa Dye Lepè, Papa menm, ki mennen moun sa ba li, ou konprann? Sa vle di pèsonn pa ka rive vin jwenn Jezi si se pa menm Dye Lepè, menm Bondye menm ki voye moun sa. Sonje m te di w, moun ki nan tenèb la, li poko fè eksperyans avè limyè, l ap santi se plas li sa. Men ou mèt kwè m, m gen pou m rankontre avèk matant ou la. E sa fè m plezi anpil. Alò, nou menm nou pa ka jwe wòl Bondye nan lavi yon moun, ou konprann? Men nou menm nou an chaj pou nou ba moun bon, ba moun sa bòn nouvèl la. Kèt, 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 manzè mouri vre menn. Kote m ka jwenn kòb sa m peye malfektè sa? Piga misye manje m non menn. Ok, ok, ok. Ban m rele Jalisa, m rele Jalisa. Alo. Yo, kote w ye la menm? Sa w bezwen ijan wi menn. Konbyen minit w ap ka pran pou rive sou mwen la? Wi, m anba bò, w ap wè yon machin blan bò la, anba yon ti pye. A, ou konnen m pa konn andeyò menn, anba yon pye bwa w ap jis wè m menn, rive sou mwen. Ya, m ap tann ou wi menn, fè rapid menn. Ya, m pral bay manzè may la, m fè m wè sou kouzin mwen wi menn. Lougawou mache kò mi, oh, m pa di sa e mwen pa vle. Yo! M ba w prèv, ou antre nan yon dosye ki twòp pou ou. Dosye sa m wè w antre, m wè w atake, w ap vin avè m. Mwen menm w ap vin avè m. Kijan w rele? Ou bezwen konn kijan m rele? Kote w soti? Ou pa konnen m. Ou pa tande pale de mwen. Ou pa konn kiyès ki devan w lan. Dosye sa pa bon pou ou non. Ban m pale avè w. Yo ban m travay, m ap travay. Kòm m wè se yon ras kriminèl nou ye, m ap travay, fè zafè pa m. Ret nan bò pa w, m ap ret nan bò pa m. Se mwen yo rele Paspatou. Ou yo rele Paspatou. Ou wè moun w ap atake an, ti fanmi m li ye. E san m li ye. M p ap asèpte sa. Yo ba w travay w ap travay. Moun ki ba w travay lan, mande kisa l ye pou anndan sa. Gen de bagay menm ki kòb la rive devan w ou pa sipoze asèpte. Ou vin fè m menas. Si, m ap fè w menas menm wi. Ou menm malfektè sal sa. Ranje w tande. Mwen cho tande. Konprann? N ap fè fason kanmenm pou nou rankontre paske mwen vle pou sa fini paske twòp bagay dèyè m konnen m te di w fanmi an se yon ras fòt se kòmsi se yon ras kriminèl. Ya, alò nou pa vle fè jijman konsa, konprann? Men sali a li menm, li endividyèl. Pa kite, pa kite sa matant ou ap di w, oubyen sa yon fanmi ka di w, oubyen pou w wè sa y ap fè, pou ta kite vrè chemen an. M sot ap li kounye a nan pasaj nan Ezayi 30 vèsè 21, ke Bondye te gentan rele pèp Izrayèl la, li te gentan ba yo yon pwomès, sa ke li t ap fè yo gras. Alò pèp sa te konn viv e selon lalwa, kòmsi yo te ka merite sove de sa yo te ka fè. Men Bondye te gentan pwofetize atravè de pwofèt Ezayi ke li t ap fè yo gras. Li di konsa, nan Ezayi 30 vèsè 21, Nan do w ap tande yon vwa ki di w sa se vrè chemen an. Tande, sa se vrè chemen an. E lè w ale nan Nouvo Testaman, nan Jan 14 vèsè 6, Jezi di, Je suis le chemin, la vérité et la vie. Konprann? Ou menm ou nan bòn chemen an. Ou konprann? Nan bon chemen an e la w ye. Ou nan bòn vwa. Ou pa chankre agoch, rete la kote w ye a. Ok, mèsi. E ou kapab fè yon ti priyè pou mwen, silvouplè? Wi, wi, oh, avèk plezi, avèk plezi. Men èske w vle pou nou priye pou kèk bagay espesifik? Bon, petèt, matant mwen ta chanje lide, ta kite m al legliz. Dakò, n ap fè sa. Nou pa bezwen dakò, ban m yon sèl dakò. Oh. Bonswa. Dat sa, dat m rele w la, e kounye a w ap vini menm. Ou deja te deranje m deja, m ap dòmi w a do deja. Kòman m deranje w la? Yon bagay m rele w pou n fè kòb, w ap vin pale m de deranje w. Di m sa w ap di m nan rapid wi. Oh. Kòman w fè prese pase m? M ba l ou, m ba l ou. Lach kò w menn. Fon ti vire, fon ti vire m wè w. Oh, m te vin la m te fè modèl pou ou. Fon ti vire menn pou m wè w, paske biznis mwen pral fè a. So ou pa twò mal, ou ka pase menm. Bon, m toujou anfòm, sa w ap di la? Men sa nou pral fè. Ou rekonèt kouzen m nan? M kwè m toujou wè w ansanm avè l, Ti Wouj. Wi, men kòman nou pral fè? Biznis nou pral fè ak misye. Nou pral pale avèk misye, misye yon mawozo li ye. Misye depi l wè fanm li bay kòb. Konnen nan peyi n ap viv la, yon peyi moun bezwen kòb pou fonksyone. Kòman n ap fè l? Esplike m non. 80 pousan ap pou mwen, 20 pousan ap pou ou. Sa w ban m kenbe la, w ap ban m sans. Oh, sa w vle m fè pou ou? Bon, mwen k met biznis mwen, mwen k ap met may mwen. Non, monchè, non, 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 non. W ap vini, vini klè, pale byen m konprann ou. 80 pousan pou ou, pou mwen, 20 pousan pou ou. Men kòman? N a pral, m ap just pale ak misye. Misye gon ti pwoblèm, li bezwen fanm, m ap pale avè l, w ap pase m. Wi, men jak mwen pase yon ti men nan tèt li. Sèlman jak kòb ap fèt. W ap di konsa, cheri, m bezwen yon 1000 dola la, cheri, pou m al Non, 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 non. Wè, kote w ye la, m konprann tout sa w di la. Men bagay m tande w ap vin di 20 pousan, 80 pousan, non, m pa nan bagay sa. M pa nan bagay sa menm. Imajine w, se fi m ye. E mwen ki te dwe jwenn pi plis, wi, sa w ap di konsa. Kòman pou jwenn pi plis la? Oho. Nou pa ka nan diskisyon toutan. Ann pale. Wè annday sa, e ti fanmi m li ye. Mwen menm, se mwen ki responsab tout fanmi an. Paske depi malfèktè atake l, e avè m l ap jwenn. Paske se mwen ki gason kay lan. Ban m pale avè w. Mwen menm m pas patou. M pa janm pale anpil aksyon m toujou fè. Oke? Met pantalon sou tay ou. Mete pantalon sou tay ou. Menm devan Bondye pas patou. Menm pòs sa k rive avèk annday sa w ap jwenn avè m. M p ap nan diskisyon avè w ankò non. Lè m ap vini w ap wè kijan m ap vini. Aranje w! Aranje w! M ap tcheke w. Aranje w! M ap tcheke w ni lannwit ni lajounen. Dyèl lan kòmanse. M ap tcheke w. Bif lan kòmanse. Kenbe konsa. Lougawou mache kon minou. M wè kote w ye tande. Si m pa di sa e mwen k pa vle. Kenbe la. Lougawou mache kon minwi wo. Si m pa di. Vye ti malfektè sal. Hein? M renmen pas patou. Yon ti malfektè sal. Ah bon! M pral travay pou li. Se sa l fè m la a? Ha ha! Lougawou mache kon minwi o. Si m pa di sa, e mwen k pa di. Imajine w mwen k ap fè plis travay yo, mwen k pral kote l m ap bay li. Kòman ou pral fè tout travay sa? E pa mwen k ap pral mennen w? Ok, pa gen pwoblèm, n ap fè l 50 50. 50 50? Wi. Ah, w ap ban m dezòd. Ah, pa fè sa. A ben dja souple, m ap just al dèyè yon lòt moun menn. M pral dèyè yon lòt moun, e si w vle wi. Ann gade, n ap gade si n ap ka jere sa. Ann ale. M ap kontinye pale. Men kòman n ap fè l? Chita, ou mèt chita. Imedyatman, men kòman n ap fè l? Nou pral rive kote l la pou kwè l ka anlè a. Kan m rive, m al pale avè l, m ap di kouzen, m ap di kouzen se w gon moun ki enterese avè l, w ap di m ou tou enterese avè l tou. Epi n ap bay may. Epi w ap tou kòmanse pale avè l, w ap di l konsa ou bezwen al achte yon bagay, ou bezwen 1000 dola. Kòm ou di ou gon bagay ou pral fè, so ou mèt ale al fè l, m ap tann ou la, fè rapid pou n al kot mesye a. Dakò. Pa gen pwoblèm. Ya. Pote sou wi, menn. Dakò. Ou te panse l plis entèlijan ke mwen menm. Se kaka kòb m bezwen menm. Ya, m ap priye, dakò? Dieu de paix, Dieu de grâce, Dieu de compassion, Dieu de miséricorde. Ankò yon fwa, Senyè, nou di w mèsi. Mèsi pou gras ou, pou favè ke ou fè nou, Senyè, chak jou. Menm jan pawòl ou di, e chak jou, mizèrikòd ou tou nèf nan lavi nou. Nou di w mèsi pou sa, Senyè. Nan non a Senyè, Senyè, nou remèt ou jèn demwazèl sa nou prezante devan fas beni w. Pou wè nan ki pèsekisyon ke l ap pase depi anndan lakay li avèk fanmi li, Senyè. Ou menm ki te fè l, ou menm ki te kreye l, ou menm ki te fòme l, Senyè, ou konnen tout bagay de li menm, e se ou menm ki sant lavi l. Nou mande w, Senyè, depi kounye a ankò, Senyè, pou kontinye gide demwazèl sa sou bòn vwa, ki se ou menm, paske nan pawòl ou di se ou menm ki vrè chemen an, Senyè. E li deja chwazi vrè chemen an, Senyè. Nou di w mèsi paske w voye demwazèl sa, Senyè, lakay ou pou vin pran konsèy, Senyè. Kounye a nou mande w pou fanmi li yo tou, Dye, pou li menm, pou li kapab tankou yon limyè nan mitan yon tenèb, Senyè. Nan mitan lakay, nan mitan fanmi li, ke li menm kapab limyè pou chak moun vini oprè de ou menm, Senyè. Pou li menm, se se leman k ap rale yo vini, Dye. Nou di w mèsi, Senyè. De jou an jou, nou mande w pou ba tifi sa lèt espirityèl pou li kapab grandi selon sa pawòl ou di. Nou pa priye w an kalite ke nou bon e nou merit, men nou priye w nan non Pitit ou Jezi ki vi e ki règne au siècle des siècles. Amen. Mèsi pastè, mwen santi m beni. Ok, mwen pa Dakò, men sa n ap fè wi. E ou pa bezwen pè, m te pale w kot legliz la ye deja, pa vre? Nan ofis la, ou mèt mande m pou mwen nenpòt lè, w ap jwenn, w ap mande papa pou pastè Jeff. E pou mèt. Ala yon byenfè pou m pote Pen ba li nan lapriyè. Konbyen fwa Sè Larissa! Lapè nou Tann mwen silvouplè. Pèdi, konbyen chagren nou sibi. Pouki paske nou pa pote tout ba li nan lapriyè. Si gen tantasyon ak touman pou traka nenpòt kouman, nou pa. Dat m wè misye pase la, li poko janm tounen. E pye l gen l ap mache ki fè chak jou l konn plas patou a. Mwen menm m ap fin a sa. Depi m wè l ap vini m ap fin avè l. Bon, men li, men li, men li, men li. Ayè m te wè w, ti mèl pou li. Bon, li ka pran tout lari a, m pa konn kote l ap pase.